Salut les food, l'artiste ville dans la ville. Ben, jodi a la se bon ankò samdi Sabbath Day, ben, m te eseye fè yon ti videyo. Vwala, ben, paske gen anpil moun ki pa konnen m, gen anpil moun ki wè m kòmsi di, vwala, se petèt gen moun ki konprann m vin sou nèt la la, se jis pou vin fè views, pou fè, kòmsi pou fè koni. Non, m se yon nèg ki deja koni. Paske gen anpil moun ki pa konnen m. Se paske yo pa konnen mwen, ti konprann, men mwen se yon nèg ki trè trè koni. E trè trè koni, gen anpil moun konnen nan medya, nan etchèmay la, kòm nou di, kòm, kòman il s'appelle encore là? Kòm Lewa, misye t ap travay nan Radyo Enèji, m te tchèk misye an 2000, je crois c'est en 2000, 2002, 2001. M te tchèk Lewa, bon, m ekri misye, bon, misye pa reponn, petèt misye pa wè ki moun ki la. Bon, nou p ap antre nan detay, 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 men Lewa, ou gen Lewa, ou gen Louko Dezi, menm Louko, si Louko bliye mwen, paske m te tchèk misye nan Vision 2000 osi, sa se te an 2000, ou, je me rappelle plus, men se, je me rappelle, m te tchèk misye, epi vwala. Tant d'autres, tant d'autres, kòm patnè ki te jwe nan, kòman gitaris la la, Délice. Misye t al jwe Senmak an 98, tout sa la, se misye ki te anrejistre son pou nou. Se te nan GNC, se te non bay teren baskèt, tout sa la ki t ap fè kouvè, ki t ap fè teren, konprann sa m vle di w la, se la nou te rankontre misye, yo t al chèche misye Pòtoprens. Délice, bon gitaris, m kwè misye jwe kibòd osi. A cette époque, se te kibòd, konnen pou te pwograme, se te sou kibòd pou te pwograme a lepòk 98. Si se pa 98 ou 97. Il y a tant d'autres, tant d'autres kòm menm gwoup misye a, mwen menm m te abite Dèlma 19. Avan m te abite dezyèm site plis, sa se m ap pale w 97, 98 yo. Epi m al abite Dèlma 32, apre sa m te abite Dèlma, ben, Dèlma 19. E anplis, bon, Pòtoprens, se pou sa w wè m kòmsa, paske m konnen tout vil, Gonayiv, Okap, Pòtoprens. Pa kont, dans le sud, bout mwen se te Maryani. Depi lontan m se yon grenn senk, wi. Maryani se te kay mwen. Depi kòb la soti an pwovens pou m al peye lekòl, m lonje Maryani. E depi w rive Maryani, se la gen tout bagay. W ap jwenn tout bagay, kleren, w ap jwenn bòz, w ap jwenn fanm, w ap jwenn manje, w ap jwenn tout bagay nèt. Men, lapolis te toujou debake, l ap vin chèche nèg, non, nèg ki fè kou nan vil la, konprann? Nèg ki fè kou k al Maryani. Bon, brèf. Bon, m t ap pale de moun ki pa konnen m, m konn anpil moun, anpil moun, anpil moun. Gen moun non moun m p ap site, ou konprann sa m vle di w la. Men se nèg yo ki fè m kite Ayiti an 2004, apre nou t ap goumen. Bon, m ap reveni sou sa, men pou lenstan m fè yon ti anons, paske sa an kou la, sa an kou de preparasyon la, kòmsi di, se tout lavi m m pral esplike avèk le pèp, le pèp, paske gen anpil moun ki pa konnen m, gen anpil moun ki wè m la, yo konprann m se yon ti atis, paske sa fè lontan m ap goumen. M kwè depi 94, depi 94, bon, m te gentan gen sa nan lide m, mizik depi m piti, paske gen anpil moun ki pa konnen. Paske lè m te konn ap tande Pipo, epi m gen frè mwen Brino, m gen kouzen m Ason, m gen, paske nou te gen de Ason Pipo, misye pa, bon, se aprè misye vin rele tèt li Pipo. Men avan se te Ason. Epi nou te gen yon lòt Ason ki se kouzen m osi, Pipo osi te rele Ason, papa misye rele Son. Nou pa pran, m pa vle antre nan detay pou moun pa vin di m ap vin pran woulib. Men m pa renmen pran woulib. Men fò w di les choses comme elles sont, konprann? Fòk ou klarifye des choses. Vwala. Epi, lè sa, petèt m te gen 7 an, 8 an. M tande nèg yo k ap chante, chak nèg te gen yon gwoup. M pa konnen, frè m nan se te System Band, e m te gen Ason, m pa sonje tèlman, men se frè m nan m te sonje ki te System Band, epi lezòt, te gen nèg ki te Skacha, gen nèg ki te Tabou, gen nèg ki te, kòman ankò, gen nèg ki te, vwala, Paske te gen anpil nèg, te gen anpil nèg. Men la m te piti anba bouch nèg yo, m t ap tande, m ap tande, m ap tande. Epi w konnen, lè w se atibonisyen, mizik pa la, m te gen tonton m ki te gen disco, la détente disco, apre l vin chanje an relax disco, you know, so, nou benyen nan mizik, epi nou gen rara, m te gen rara nan lakou nou, nou gen rara patou, bann a pye, ou konprann, nou leve nan mizik. Se pou sa anpil moun pa konnen nou. So, kòm m te di nan videyo presedant lan, so, vo mye nou pran san nou, nou rive a bon pwen. Nou pa pral fè moun depouye nou ankò. Ou konprann, n ap ekri, n ap mennen kòb bay nèg yo, epi nèg yo ap pran mizik la, ou konprann sa m vle di w la, nou p ap retounen sou sa ankò, ou konprann sa m vle di w la, n ap pran time nou ki fo, epi pou nou soti albòm tèt pete. So, kidonk, m t ap esplike de lavi m, ou konprann, sa vle di ke anpil moun ki pa konnen m sou nèt la ki konprann, ou konprann, m anpil atis la k ap tounen anwo la, nou nouvo, man. Se pa paske m pa gen respè pou yo, m gen respè pou tout atis, paske nou anndan, nou nan menm panye, nou nan menm bato. Ou konprann sa m vle di, m ba nou respè, se moman nou, se tan nou, pase dan lavi chak moun, chacun a sa chance. So se chans yo, yo fini, yo fèk rive, epi boum boum yo pete. Mwen menm depi 94 m nan mouvman, premye mizik mwen fè, premye ti kanaval nou fè, se te an 97. Se te, gwoup la te rele, Atande, gwoup la te rele New Single, men se te nan Tibwa a Senmak, se te DJ, se te, m kwè se te, kòman misye rele ankò? Rodney, DJ Rodney, m panse nou konn Rodney. Rodney a Senmak, se te nan otèl, otèl Le Rosa, Le Rosa ou La Rosa, an trik kòmsa, se te anfas teren GMC Night Club ou GMC Center. Se te la nou fè premye ti kanaval nou an 97. Men, mwen anpil moun ki vini la, yo konprann yo la lontan. E zòt, nou pa la lontan. Si gen la lontan, se mwen ki la lontan. E depi 97, se premye ti son ti kanaval. Apre King Posse, se King Posse, nou te gentan gen mouvman yo nan tèt nou. Kòm King Posse, Original Rap Staff, you know, so. Ou konprann? Men nou te gentan gen mizik la nan tèt nou, men apre lè King Posse rive, e Original sa vin bouste nou. Apre King Posse soti an kanaval 96, nou menm nou soti an 97. De la, epi sa kòmanse, nou ale kay Black. Nèg Black Star yo, te gen Tamanto, nou te gen la Parisian Store a Saint-Marc. Kòman rele misye ankò, man? Bon, se la nou fè. Apre sa, n al JP Sound a Delma, m panse se Delma 75, un truc comme ça, je me rappelle plus. Pi apre, n ale Studio Midi, sa se an 2002. Depi 97 jiska 2004, nou pral nan studio. Ou konprann? Premye mouvman, se te Senmak. Senmak nou fè 3 kanaval ant 97, 98, 99 e 2000. Apre 2001, se te Pòtoprens, Pòtoprens, Pòtoprens jiska 2003, nou fè, ou konprann sa m vle di, se te etap pa etap. Men se apre m kite Ayiti, epi vwala, epi lè m rive Matinik, se la nou kòmanse, pa Matinik, Gwadloup, paske m te an Gwadloup avan ke m al Matinik, nou chanje peyi. So, pou anpil moun ki pa konn atis la, m la lontan, nou pito nou pran tan nou, nou pote bon nouvèl. Kòm on di bòn nouvèl, paske on di la nouvèl. Bon, nan kreyòl n ap pale, dèfwa, pa konfonn lè m di yon bagay an kreyòl ki resanm a fransè, paske se similè. Fransè e kreyòl se similè, se pou sa, pa fann, pa dig, paske yo sanble. Se pou sa, dèfwa, ou ka di, oh, oh, apa misye ap pale fransè, ki fransè? Non, men se kreyòl fransize, you know. So, se pou sa nou pale kòmsa. Bon, brèf, nou t ap pale de mwen, paske la m ap soti byografi, men petèt 2026, pandan albòm nan la, m ap esplike kisa ki mete m deyò, ki moun ki fè m kite Ayiti, kòman sa fèt arive. Men la, se yon ti tès m ap fè pou m montre nou kòman, ki moun ki atis la, paske depi 97, kòm m di nou an, m fè anpil studio, GP Sound, Midi Studio, il y a High Tech Studio osi, ki te Delma 8 ou Delma 20, je me rappelle plus. Vwala, tout sa la, gen Easy, m konn Easy, m konn anpil moun, hein. Easy mouri, Black Easy, te gen frè misye a, man, ki te nan Kadans lan osi. Anpil moun nou konnen, nou konn anpil moun, petèt nèg yo bliye nou, paske lè sa nou te jèn, nou te nan 19, 20 an. Nou te anpe jèn.